Kòman nou kapab pran yon endepandans ekonomik avèk agwonòm yo? Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, nou ansanm avèk yon agwonòm ki fè non l deja nan domèn nan. Nou pral elabore yon sijè ki vrèman, vrèman enpòtan pou tout Ayisyen, paske chak Ayisyen ki gen san nwa nan venn yo vrèman ta renmen pou Ayiti endepandan ekonomikman. Bonjou Agwonòm Thomy, mèsi paske ou prezan avèk nou nan mikwo Zangle Imaj. Bonjou a tout moun. Sa fè m plezi anpil e m santi m kontan pou m reponn apèl a Zangle Imaj ki te envite mwen pou nou vin fè yon rale sou agrikilti. Se nan domèn nan mwen ye. Sa ki enpòtan pou nou jodi a, nou konnen antan k Ayisyen, tout moun, tout Ayisyen ta renmen ke peyi a pran yon libète ekonomik. Men, nou konnen tou, pafwa, pou endepandan, se ou menm pou ki travay, se ou menm pou ki pwodui plis. Antan k agwonòm, kòman ou panse nou kapab retire peyi a nan sa l ye a? Mwen vrèman renmen kesyon an. E bon, se yon sijè ki trè, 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 trè fasil a rezoud. Pwoblèm retire peyi a nan sa l ye la, pwoblèm ensekirite alimantè a, li ka rezoud trè, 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 trè fasil. Men, fòk gen sipò Leta. Avan n ale ofon, mwen kapab di w, lè w pran yon agwonòm ki entegre nan agrikilti, l ap pwodui. Lè agwonòm sa ap pwodui, w ap wè ke fanmi li, ki responsab la, w ap wè tout moun sa yo, ensekirite alimantè a, yo konbat li. W ap wè madanm li, pitit li, fanmi li, gen de pwoblèm yo p ap ka genyen ankò. Sa vle di la, ou gentan wè ke si agwonòm nan ka konbat ensekirite a pou pwòp fanmi li avèk pwòp tèt li, men si l jwenn sipò Leta, nou kapab konbat ensekirite alimantè a fasil fasil. Trè byen. Avèk sipò Leta, nou kapab konbat li. Donk, se sa ki pratikman tire atansyon m. E nou konnen pafwa nou di Ayiti gen gran nèg, men souvan fwa, mwen toujou di, ce sont des revendeurs. E nan sans mwen di sa, se paske majorite nèg sa yo, se ale Repiblik Dominikèn, al achte diri, al achte pwa, al achte mayi, vin revann ann Ayiti. Donk, nou pa pwodui vrèman. E nèg sa yo pa pwodui. Se sa k fè m kapab di yo se revandè, yo pa gran nèg vrèman. Men, yo menm, pèsonèlman, m kapab di yo pa itilize Leta ditou nan tout sa y ap fè. Se kòb pa yo, yo pran, yo envesti, yo fè l. Men, èske nou menm tou, agwonòm yo, menm lè Leta pa ede nou, pa ban n kout men ditou, nou pa t ka omwen eseye kreye de bagay ki pral fè Leta rive sou nou aprè, ki pral di an fonksyon de sa mwen anvi fè, e men kòman m ap bay kout men nan travay sa pou n ka ale pli lwen. Bon, e lè nou menm antanke agwonòm, nou vle travay, nou vle antre nan yon domèn, efektivman vre, ou ka jwenn dè enstans nan Leta ki ta vle rive sou ou vrèman vre. Men, nou pran egzanp, sèl mwen menm la, ann di mwen ta antre nan pwodiksyon poul, m ap fè poul. M ap fè poul kòmsi pou m ba popilasyon an. Men lè Leta antre a, li kapab mande w pou l sipòte w, swa nan materyèl, swa nan manje poul la. Men, sa p ap sifi pou grenn moun sa sèlman ki pral pwodui a, epi pou Leta menm vini an. Se toujou menm bagay la, l ap toujou pwodui pou yon ti pòsyon moun. Pandan semèn sa l pwodui, epi lòt semèn pa gen ankò. Lè sa w ap toujou bezwen al Repiblik Dominikèn al chache poul la. Men an jeneral, Leta a dwe fè yon chita globalman avèk tout enstans, avèk ministè agrikilti, nan tout kwen peyi a, pou chak gwoup agwonòm gen yon sektè yo responsab. Nou ta di ke yo ta rive nan depatman Sid la la, nou konnen depatman Sid la, e nou gen plèn Tòbèk la, ki gen yon pòsyon tèren ladan ki ka pwodui diri. Diri, ya. Ya. Epi prèske tout lòt plèn Okay la nèt, li kapab pwodui mayi. Oke? Si yo ta vini, yo regwoupe tout agwonòm, ni sa k ap travay pou Leta, ni prive yo, yo ta entegre yo, ba yo dè zanplwa, kounye a nou, pou yo ta di ke gwoup agwonòm sa ap pwodui mayi avèk diri. Trè byen. Lan Latibonit, gen diri tou, yo mete yon gwoup ap pwodui diri. Lan lòt tèl zòn, yo mete yon gwoup ap pwodui linyam. Lòt kote ankò, bannann. Ou t ap gade pou wè. Akayè, bannann, ann di Akayè. Wi, ann di Akayè, bannann. Ou t ap wè ke. Jeremi, veritab. Alèz. Lè sa ou t ap wè ke tout manje yo t ap vin regwoupe ansanm e t ap vin genyen an pèmanans. Lè sa l t ap disponib sou mache a, kote ke nou menm pèsonèlman, nou pa t ap kapab konsome yo, lè sa nou t ap kòmanse fè apèl a dè enstans entènasyonal, kote ke nou t ap kòmanse ekspòte sa yo. Kounye a lè sa, si se ba peyi ki gen dola yo, lè sa dola ap vin antre pi fasil. Dola ap desann. Dola ap vin desann nan mache nou an. Epi lè sa w ap wè anpil lòt moun ki te deja lòt bò, yo t ap anvi vin viv nan peyi a. Men ann Ayiti li pa konsa, pati boujwazi a, li pa vle anyen pwodui nan peyi a. Paske si se peyi a ki pwodui de pwòp danre pa l, pwòp kilti pa l, yo p ap ka fè dè milyon ankò. Se sa Leta pa ka konbat la. Trè byen. Men, èske nou gen de òganizasyon ke nou monte pou ki konbat oubyen pou ki egzije Leta omwen pou l envesti nan domèn nan yon fason pou n kapab fè wout sa ke nou ap chèche a? E bon, Ann di, nou p ap ba tèt nou manti, Leta sa nou genyen an, nou konnen ke Leta a pa tande okenn moun. Leta a sèlman tande moun k ap fè politik ansanm avèk li. Moun ki lan chodyè a ansanm nan. Se konsèy sa yo yo tande a. Men depi se konsèy ki fè pati peyi a, Leta a pa enkli ladan. Ki fè pati pèp la, Leta a pa enkli ladan. E gen de pwojè ki vini e avèk de, gen de òganizasyon ki vini, entènasyonal ki vini avèk de pwojè, men lè yo vini avèk pwojè sa yo, yo te gentan byen moute pwojè yo sou tèl sijè deja, kounye a la ou menm, menm lè lan zòn nan, ou wè men bezwen zòn nan, ou pa ka di anyen, paske sa moun nan te gentan vin fè a, se li l ap vin fè. Menm lè se pa li menm ki enpòtan pou zòn nan, se pa bezwen zòn nan sa. Tout moun konnen ke lè w ap moute yon pwojè, lè w al fè devlopman andojèn nan, premye bagay, se bezwen zòn nan. Èske zòn sa, tèl pwojè m ap vini avè l la, èske l ap reponn a zòn nan, èske se sa zòn nan bezwen an? Nou pa genyen l. Sa vin fè ke etid tèren an, etid tèren an pa fèt. Sa vin fè ke ONG a, òganizasyon entènasyonal la, lè l vini, epi li fè yon fason, li boule lajan an, jis pou l jistifye l. Epi bagay la rete menm jan an, pa gen anyen ki fèt ankò. Sa fèt souvan. Sa fèt souvan. E pou nou kapab santre nou nan sijè a sitou, antan ke agwonòm, an 2, 3, 4, si ke ou ta vle devlope peyi a pa domèn agrikilti lan, kisa w t ap fè?